Ayayay, mesye. Gad yon ti fredi l ban m maten an, mesye. Pa ti frèt non, mesye. Gad yon zen. Oh, gade vwazen, mesye. Vwazen, sa k gen la, frè m? Vwazen, vwazen. Ah, sa fè lontan, papa. Monchè, mwen menm. Ah, m konpoze m la, m ap pran ti fredi, men. Sa bon vwazen. Ah, sa k gen la, sa k gen la, vwazen? Nan fòm, vwazen. Ah, nou poze nou la, frè. Sa k pase menm? Ah, monchè, n ap gad sa n ka fè la nan fredi sa, papa. Fredi a kòmanse. Mwen, m pa anvi sòti. Madanm nan ki fè m sòti la, wi. Pase li di m konsa, pase li te bezwen fè kèk foto, pase jodi a se fèt li, bagay sa yo. Ah, ok, ok. M te oblije ap nan lari a la pou mwen, m te ka, pase m pa twò, ou konnen mwen fèk vin nan vil la, bagay, m pa twò. Non, ou pa enfòme tou menm. Kòman? Ou pa enfòme? Bon, e mache m ap mache pou m ka enfòme. Sa w di m la, ou pa enfòme. Yo, gen ti mesye LJ Prodz yo, ou pa tande pale de yo? Non. Non, ti mesye LJ Prodz yo. Sa yo fè? Gade nèg sa yo, yo la pou seremoni, tankou batèm, maryaj, gradyasyon, kèlkeswa sa li a, frè m, nèg sa yo kontakte yo, y ap ba w bon sèvis. Kòmsi tout bagay sa yo ladan? Yeah, yeah, tout bagay sa yo. Gade nèg sa yo fè bon foto. Bon foto, bon foto, gen foto m konn tande. Foto shoot ou short? Youn ladan yo, frè m. E pa nou ki manman l, e nou ki papa l. Yeah, gade, foto sa yo, frè m. Nèg sa yo ba w bon sèvis, frè m. Ou konprann? Epi mèt kontakte yo. Yo, ou konn wè ti foto, bagay, ou konn lè w gen ti mennaj, ou fè ti sòti. Tankou, mèt, mèt, pa konn wè ti bagay sa yo, kòmsi yo retire yo, gade, lave vizaj ou, frè m. Menm si w te lèd nan dènye dimansyon, ti mesye sa yo ap mete w bèl. Ou serye? Non, tande. Se ke nèg yo m pa gen nimewo. M pa gen nimewo, sa m ap fè, m ap mande nimewo pou ou, apre sa m ap pase w, ok? Anben, m pa bezwen kontinye, m mèt tou tounen lakay mwen. Non, non, bon, e vwazen m ye, n ka pase yon tan ansanm. Ou poko janm sezi, vwazen. Wi, vwazen. Ti mesye sa yo travay menm pou moun aletranje tankou an Ayiti, Miami, kèlkeswa nan peyi, yo travay pou ou frè m, pandan yo la nan Brezil. Oh! Vwazen, kòman ou fè? Ou poko janm sezi. Ti mesye, yo travay pou ou pa Bluetooth epi yo voye l ba ou pa Bluetooth. Oh! Ebyen, m ale vwazen. M ale vwazen. Te kwè n t ap ret ansanm. Non, ou konnen fò m al bay madanm nan nouvèl sa. Gwosè nouvèl sa m pa ka kenbe l pou kò m monchè, fò m pataje l. Sa w gen la pou w ale? M ale vwazen. Te kwè n t ap ret ansanm. Mezanmi vwazen an pa fè manti, tcheke LJ Prodz nan nimewo sa yo ap gade la, plus 55 48 9 98 22 78 97, plus 55 48 88 37 61 86. Mezanmi tcheke LJ Prodz pa kite bebe an lèd, mennen l al fon foto, LJ Photoshoot, seremoni maryaj ou an, mezanmi kontakte LJ Prodz.